Bonswa, bonjou, kòman nou ye? Mwen espere ke nou trè byen pa la gras de Dye. Se toujou yon plezi pou ke mwen kapab pote pou nou yon nouvo videyo. Jodi a nou pote pou ou yon analiz la foi de Djouna epizòd 58. Yon ti pale, kòman sa te ye? Jis avan nou kontinye avèk videyo a, n ap mande w bay videyo a yon like, abone. Pa bliye kite kòmantè pa w. E menm jan 2 fanatik sa yo, yo menm yo fè a, yo kite kòmantè pa yo pou yo di yo kisa yo panse. Nou genyen sè Nathalie Louis Charles, nou genyen sè Astrid Jeune. Mwen salye nou trè fò. Vwala, madam, mesye, ebyen, nou wè sè Landa ki vini kote frè James, li di l konsa, e Jackie pwomèt li, le jou ke li soti nan prizon an, l ap fè tire l. Èske sa ap posib? Ou di mwens, èske se pa yon pawòl sè Landa li menm li bay konsa, konsa? Donk, nou panse e sa p ap posib. Kite kòmantè pa w e pou di kisa w panse a, fanatik. Bon, jan ke nou ap gade la, nou wè Jackie nan prizon an, ebyen, gen yon nan polis yo ki vini e ki vin ap fè yon negosyasyon e k ap negosye si tout fwa ke li pa genyen l, l ap voye l nan gran prizon, ebyen, nou wè se yon kesyon de 100 000 peso pou Jackie kapab libere. Ebyen, nou wè ke li te ap pale avèk patwòn li an pou ke li fè tchèk 100 000 peso pou li kapab libere. Ebyen, nou wè patwòn lan deja ap fè demach 100 000 peso. Ebyen, kòb ki te nan men baz, mesye baz yo, ebyen, gentan rive nan men patwòn lan pou ke Jackie kapab libere. Donk, èske nou pa t tande frè James te di, jis avan nou fè yon bagay pou Jackie pou ke nou, pou l libere, n ap fè maryaj la anvan. Se sa ke frè James li te deklare. Daprè jan ke m ap gade la, ta sanble Jackie ap libere anvan maryaj la, anvan jou maryaj la, jan ke m ap gade a la, 100 000 peso a genlè deja prepare. Donk, nou konnen nan ki kondisyon ke Jackie te fè yon sòt de 100 000 peso ke l te pote nan baz. Ebyen, jounen jodi a nou wè Jackie li menm, li twouve l nan prizon. Nou konnen Jackie li fè anpil bagay, li fè anpil bagay, li atake anpil sèvitè e sèvant Bondye. Jackie pran 100 000 peso nan men yon sèvitè, ebyen li pote l nan baz. Men kounye a li nan yon difikilte kote l twouve l nan prizon, ebyen yo mande l yon sòt de 100 000 peso. Gen de bagay pou pa fè. Ebyen 100 000 peso sa ki te soti nan men sèvitè de Dye a, ebyen l ap depanse l mal. Donk, kisa nou panse nan ka sa e nan pati sa, jan ke nou ap gade la, ta sanble Jackie ap libere. Kisa nou panse e kisa nou wè? Paske m wè e negosyasyon sa e ta sanble li sou pye pou Jackie kapab libere. Èske si Jackie libere e fanatik, èske nou wè ap gon chanjman? Daprè jan ke nou wè Jackie li konpòte l, li still ap pale toujou pandan ke li nan prizon. Ebyen, n ap swiv e sa nan men administratè chanèl la ki se Enildo Film Production e nou poko konnen kòman sa pral ye nan epizòd 59 la. Di nou kisa nou panse de negosyasyon sa k ap fèt la, kote polisye a li vin pale, li vin di Jackie 100 000 peso pou ke li bay pou li fè yon bagay pou li, ou di mwens 30 an prizon. Ebyen, frè James avèk tout pastè yo te gentan fè panse yo pou ke yo fè yon bagay pou Jackie, ebyen frè James di l ap fè maryaj li avan pou ke li kapab fè yon bagay pou Jackie. Ebyen, jan nou wè la, nou wè yon sòt de 100 000 peso e patwòn nan deja ap fè demach pou ke Jackie libere. Èske nou kwè Jackie ap libere ou di mwens li p ap libere? Paske. negosyasyon sa, kòb la deja la. 100 000 peso ke l te pran nan men sèvitè a, l ap depanse l mal. Mèsi paske w te pran tan an pou te tande mwen. Si w potko abone avèk chanèl la, abone, like, kite kòmantè pa w la pou di kisa w panse de analiz sa, de sa ke n ap viv e ko nan ka Jackie ki nan prizon an, de negosyasyon sa. Ok, mwen kontan pou ke mwen te fè ti pale sa avèk nou. Abone avèk chanèl la pou ka resevwa tout notifikasyon ke n ap videyo ke n ap poste yo. Dakò? Ke Bondye beni nou. E nou salye sè Astrid Jeune, sè Nathalie Louis Charles. E sè Nathalie te di li menm, e Jackie yo menm, se pou l ret nan prizon an pou maryaj la ka fèt. Sè Nathalie, jan ke n ap gade la, Jackie ta sanble ap libere, paske 100 000 peso a deja ap chache pou ke li kapab libere. Sè Astrid li menm te di m e li pa kwè Jackie ap wè maryaj la. Non, li te di li panse patwòn nan pral libere l. Mèsi sè Astrid, e patwòn nan ta sanble pral libere Jackie vre akoz de 100 000 peso ke yo mande a. Èske lè Jackie soti, patwòn nan ap kenbe l dan di, ou dimwens Jackie ap gon chanjman lakay li? Sa nou panse? Bye! Kite kòmantè pa w la.